Jodi a nou vin pale w de 10 rekò ke w pa t janm remake nan endistri rap kreyòl la. Èske w te konnen ke nan endistri rap kreyòl la, se sèl Baky ki anrejistre 14 milyon views nan yon mizik solo, yon mizik ki te titre M Vid? Èske w te konnen se sèl Wendyy ki lage yon albòm de 9 mizik, kote ke yo te retire 2 mizik pou dwa dotè? Rès 7 mizik ki te rete a gen plis pase 4 mizik an odyo ki anrejistre plis pase 1 milyon views san videyo klip. Èske w te remake ke Steeve J Brain pibliye 203 videyo ki anrejistre 37 milyon views pou tout karyè l? Men nou pa janm remake nan sèlman 2 videyo lè pli popilè, Wendyy sèlman anrejistre 39 milyon views ki rezime tout karyè Steeve. Èske w te konnen Fantom se inik rapè nan endistri sa a ki genyen 9 albòm solo? Èske w te konnen Baky se inik rapè ki anrejistre 7 milyon views nan yon mizik solo ki titre Depresyon? Èske w te konnen ke vizibilite Wendyy pase pi wo pase majorite atis konpa, sof pou di Roodboy? Wendyy anrejistre 183 milyon views nan tout karyè l. Èske w te konnen se inik rapè ki fè sa ki lage 2 albòm nan yon ane, li an preparasyon pou l lage yon twazyèm albòm ki se Fantom. Èske w te konnen Wendyy se inik rapè ki te anrejistre 23 milyon views nan yon kolabo avèk yon mizik ki te titre M Aprann? Kote ke w ap pran karyè Izolan Bob Gayou ki pa ka evalye kantite vizyònman sa a. Èske w te konnen Wendyy se inik rapè ki gen plis fan aktif? Nan sèlman 7 minit, Wendyy anrejistre plis pase 50 K views. E anplis, nan 10 èdtan sèlman, Wendyy anrejistre plis pase 1 milyon views. Èske w te konnen ke Wendyy ak Baky se 2 atis menm si ke yo pa pwodui, fanatik yo still ap koute yo sou tout platfòm peyant yo? Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.